Hey, e pa zo konn bouyi, se pat manman w pa t ap konn gou bouch ou. Bonjou, bonswa timoun, kòman nou ye? Nou wè sa k nan men m la, yon farin mayi timoun, vini moutre nou lòt bagay ke n ka fè avè l. An nou ale, yon bòl timoun epi m vide farin mwen ladan l timoun, ok? Pa anpil, ok? Sa se mayizena timoun, ok? Mayizena. Ok, pa farin frans non. Apre sa, mete dlo epi m pral brase l ansanm timoun. Ok? La m pral brase l la timoun, ok? Nou pral brase l menm jan ke nou t ap brase yon farin frans pou nou fè yon pat. Ok timoun, èske nou wè jan l vin ye la timoun? Men pat la timoun. M ap salye Michelène k ap koute m depi Mirebalais. Michelène, yon gwo bigòp pou ou. Mèsi paske w toujou gade videyo m yo. M ap salye ankò Dominique k ap koute m depi Port-au-Prince. Dominique, yon gwo bigòp. Love you Dominique. Mèsi paske w toujou anba videyo m yo. Mèsi Dominique. M pran pat la timoun, m mete l nan yon sachè, epi m mete cheese anndan l, epi m double l konsa timoun, jan moun nou wè m fè l la la, ok. M pral pran yon bòl, kounya m pral peze l pou l ka byen kole timoun. Byen gade wi, pou l ka byen kole. Fasil timoun. Yon resèt trè fasil, rapid e bon. N ap jwenn engredyan yo. Tout sa m mete yo timoun, whatever kote w ye, w ap jwenn li pou ou kapab fè l timoun. Èske jan nou wè l, jan nou wè l sòti timoun? Trè fasil timoun, ok. An nou ale. La m rale kaswòl mwen la, m mete lwil timoun, ok. La m te pike piman dous, whatever, tout bagay epis nèt, ok. M te pike la, ok, kounya m vide l nan sa pou m fri l timoun, ok. M fon ti brase l la, ok, jan nou ap gade a la. Apre sa, mwen lage yon vyann poul ke mwen te bouyi apa timoun. M pral melanje l ansanm la, m brase yo ansanm. Ok timoun, la m pral poudre l. Nou gentan konn sa deja, poud katò, poud lay, ok, e paprika, ok. N ap mete sèl timoun pou li sòti byen nòmal, ok timoun. Epi m ap mete yon ti pwav tou, ok timoun. Nou gentan konn bagay yo deja, ok. Jan nou wè m fè l la la, byen poudre l timoun. Epi m pral brase l ansanm la, ok timoun. Nou wè jan l sòti, ok. Apre sa, nan dènye moman, mete cilantro timoun. Cilantro, m pa konnen jan yo rele l la, pou l ka ba l yon savè vrèman espesyal timoun. Ok, la li bon timoun. Kounye a m pral mete farin nan m te fè a, m te mete cheese la ladan l lan fri timoun. Adje, men ni timoun. Adje Bondye timoun oo, men ni timoun. Men ni, èske nou wè jan l sòti? Byen fri timoun. Adje timoun oo, sa k pral gen la? Ok. Kounya la menm timoun, li byen fri. Kounya m pral mete l yon kote, ok. M mete l, mwen ouvè l timoun, ok. M ouvri l. Èske nou wè jan li ye timoun? Ok. Mwen ouvri li, nou wè cheese la ki te anndan l lan. Kounya m pral mete poul la m te prepare a timoun. M mete l anndan l timoun. Sa timoun, si nou pa gen farin frans lakay nou, nou gen sèlman farin mayi, sa vle di men kòman timoun nou kapab prepare yon espesyal pate timoun ki vrèman bon, ki vrèman gou. M lage zaboka sou li, m mete yon ti mayonèz, timoun m pa kache di nou. Sa vrèman bon, sa vrèman gou. Fò nou eseye lòt bagay, lòt fason ke nou kapab fè pate timoun, lòt fason timoun ke nou kapab manje bagay yo timoun, ok? Li vrèman bon, li vrèman gou. Pa bliye timoun abòne, like, kòmante, fè m toujou konnen kote nou ap gade videyo a. Depi w wè m met de men nan tèt timoun, sèke li vrèman bon. Pou m ka toujou voye yon gwo bigòp pou nou timoun. N ap wè nan lòt videyo.